Jovenel Moïse mouri lakay li maten an, kote yon gwoup nèg ame, selon sa PM Claude Joseph di, kote anpil nan yo, ben, yo t ap pale espanyòl, yo antre, yo friz ajan sekirite, yo friz tout moun ki te anndan kay lan, jiskaske yo penetre, yo rive andedan chanm kote prezidan li menm li te ye avèk premyè dam nan Martine Moïse. Prezidan blese mòtèlman, ki vle di prezidan mouri pa bal, e premyè dam nan ki blese kounya, dilijans k ap fèt pou pèmèt ke premyè dam nan li menm li pran swen. Se sa nouvèl la li menm li ye. Tanzantan n ap raple nou sa e n ap fè de kontak pou n kapab rete nan aktyalite a. E pa bliye n gen kolaboratè nou Jean Ismaël Valistin ki li menm deja pral rann li sou plas nan Pèleren 5 zòn kay prezidan pou l kapab kolekte yon ansanm eleman denfòmasyon sou sa ki rive a. Ann ale, John Wesley Janvier, bonjou, kòman sa ye nan nivo Kwadèboukè, sitou diferan Duval yo? Bonjou Blaise Peterson, mèsi avèk Jonathan Charles k ap fè manèv teknik yo. Nou salye Jean Wilner Césaire. Se yon nouvèl tris pou la Repiblik li menm, piske komin Kwadèboukè li menm, nou kapab di aktivite yo menm ki te kòmanse demare nan komin sila, men kite n di ayè aprè midi, antre 1 è e midi, biwo tribinal enstans komin Kwadèboukè, Claudel Robert, se yon sitwayen li menm ki pral tonbe nan demi sila, daprè enfòmasyon nou ta resevwa, se nèg sou moto ki ta koze zak sila, men kite n di dènye jou sa yo, aprè atak nou sonje ki te fèt samdi 27 jen an, komin Kwadèboukè li menm, popilasyon li menm ki toujou leve avèk yon vizaj kote y ap epi tout moun sispèk, ebyen, sitwayen sa li menm ki ta pral tonbe nan bout sila, kite dosye sa raple nou di presyon travèse a, yon fwa ke kolaboratè nou Valestin li menm konfime lanmò prezidan, kite n di komin nan li menm divès machin ki te kòmanse asire transpò an komen an, anpil nan yo rive nan limit kafou Marasa mete moun yo atè epi antre lakay yo, divès bis yo menm ki te deja pase limit kafou Marasa epi ki rive pi ba non Taba nan limit Taba 27 oblije kase tèt tounen ankò yon fwa piske yo pa konnen kisa ki va gen nan la pandan jounen an. Ebyen, kite n di, yon moun ki ta dwe pran direksyon anba lavil, ebyen, divès bis ki te deja kite estasyon, swa ki rive nan nivo kafou Marasa, oudimwens nan limit Taba 27, oblije tounen avèk moun yo e lage yo nan nivo kafou Marasa e desann avèk rès yo nan estasyon ki deja rantre. Men sa pa anpeche nou remake timidman kèk grenn chofè moto yo menm ki la nan nivo kafou Marasa. Genyen tou nou remake ki ap fè monte desann nan. Nou remake tou lejèman kèk grenn kamyonèt yo menm ki vire, ki pran direksyon kafou Fleri yo pou maten an. Se yon transpò komen n kapab di ki parèt paralize pou maten an. Èske yon moun ap kapab travèse malgre lari a li menm li gentan blanch, daprè sa zye nou ba nou, malgre ou remake kèk grenn machin ki ap pase men tanzantan, men n ap mande avèk popilasyon an pou fè anpil, anpil pridans. Bon lajounen tout moun. Vwala. Mèsi ansanm avèk kolaboratè nou ki t ap di nou kòman sa ye. N ap toujou rete nan lari a. Nou prale ansanm avèk Mackendy Belizaire, Blaise. Wi, nou ta dwe ale avèk Mackendy. Wi, nou ta dwe ale avèk Mackendy Belizaire, men Mackendy Belizaire ap desann nan nivo Pèleren la. Li poko rive egzakteman nan Pèleren 5, men l ap desann. Toutalè, m ap vin avèk Mackendy Belizaire, e li menm pou l gade èske, omwen menm lè se ta a distans, pou l ta di. Wi, wi, pou l ta ba nou kòman anviwònman espas la, perimèt la ye, kòman sa ye. Men nou la, nou prale rapidman avèk kolaboratè nou, Fritson. Wi, Fritson, Fritson, kòman sa ye bò kote pa w la nan Kwadèboukè? Alo? Bonjou Fritson, kòman sa ye? Nou salye w Blaise Peterson, nou salye Jean Wilner Sévère, nou salye tout moun ki deja konekte Radyo Mega pou maten an. E fòk nou di o nivo de wout nasyonal nimewo 3 e o nivo de wout nasyonal nimewo 1 an, nou kapab remake gen va e vyen yo ki kòmanse ap fèt, sitou o nivo de zòn Bon Repo ki retwouve l nan komin Kwadèboukè egzakteman. Maten an, ozanviwon 4 è 30, nou te deja vizite kèk estasyon, sitou estasyon Kanaran 3. Nan zòn sa te gentan gen machin ki t ap chaje. Nou te al gade kòman sa ye o nivo de estasyon Pasyans. Se te menm ka de figi lan. O nivo de wonpwen an, te gen sikilasyon ki te kòmanse ap fèt. Nou te pran direksyon wout nasyonal nimewo 1 an pou n al wè kòman sa ye nan zòn Kafou Maren. Tout bagay te oke. N al gade kòman sa ye nan zòn Kafou Chada. Nou te deside vire nan zòn Kwadèmisyon. Men fòk nou di o nivo de. anviwon 4 è maten an, anviwon 4 è 40 konsa, te deja gen liy kamyonèt ki t ap chaje o nivo de kafou Kwadèmisyon ki t ap gen pou pran divès direksyon. Nou te pran direksyon Vil Bwaye pou n al wè kòman sa ye o nivo de kafou Klèsin, nou te travèse nan zòn kafou Fleryo, nou te pran direksyon anbasad amerikèn maten an, tout bagay te oke nan zòn sa yo. Men fòk nou di pandan n ap tounen an la, gen yon gwo mache prese ki deja kòmanse o nivo de lari a. Anpil mache prese o nivo de Kwadèmisyon, kamyonèt yo menm yo gentan antre. Fòk nou di se anpil, anpil vitès ebyen moun yo menm chofè yo ap mete ebyen pou yo wè y ap travèse o nivo de zòn sa. Men fòk nou di pa gen katouch k ap tire, poko gen anyen, men chofè yo menm ki vrèman gentan ezite nan moman ke nou ap pale a la, gen yon gwo mache prese o nivo de lari a. N ap mande chak moun ki ap gen pou travèse maten an, w ap kapab travèse men kanmenm n ap toujou mande w pou fè anpil, anpil pridans, kèlkeswa w te sou moto, w te sou machin oubyen w t a pye, w ap bezwen fè anpil pridans pou maten an. Non pa m se Ulysse Fridson, a nenpòt ki moman ta gen evolisyon nan lari a, n ap toujou kapab la pou n kapab enfòme popilasyon an. Mèsi anpil, Ulysse Fridson. Nou pral gade la, jan n te di a, Sévère, Jean Wilner Sévère, deja enfòmasyon an. Tanzantan, n ap toujou raple oditwa Radyo Mega, kote depi nan emisyon Twonpèt Matinal, kolaboratè nou Jean Ismaël Valestin te deja konfime l avèk frè Sony Etienne, e talè a la, li sot pote detay ankò nan jounal la, e Ismaël ki ta dwe rive sou plas pou la gade pou nou. Ban m tou di sa, e avèk Mackendy Belizaire, epi nenpòt kolaboratè nou ki yo menm anlè a, Abdias, Mackendy Belizaire, e Jean Ismaël Valestin, ki yo menm, si yo depi yo rive nan espas la, ou menm nan espas Pèleren an, e fè kontak avèk mwen oubyen Jean Wilner Sévère, pou nou kapab enfòme oditwa Radyo Mega, paske nouvèl la maten an, se sa a, e pou zanmi k ap ekri m, rele m aletranje, tou sa ann Ayiti, k ap mande èske se konfime, wi, se konfime ke, ebyen, yon gwoup nèg ame rantre kay prezidan yè swa nan Pèleren 5, yo asasinen prezidan. Premye eleman enfòmasyon, se ke, ebyen, gwoup mesye sa yo, yo friz yon, ann di yon patwouy polisyè ki te devan, e yo antre anndan, moun ki te anndan, lòt, tout moun ki te nan espas la, yo friz yo, yo metrize yo, epi yo rive penetre egzakteman kote, ann di chanm prezidan an ak premyè dam nan, e yo fini pa touye prezidan epi premyè dam nan ki li menm blese, e se sa, Premye minis la Claude Joseph, tanzantan ban m raple nou sa, selon sa Claude Joseph li menm li ekri, jan moun yo di a, ki se premye minis a peyi an, vè 1 è nan maten, nan lannwit ki te, nan lannwit ki, gade kiyès nou poko jwenn kòm kolaboratè, fè kontak la, wi, n ap fè kontak yo. Gade avèk swa Gaby Blaise oubyen Jean Wilner Monsieur. Kòman Dèlma ye. Paske n ap fè tout peyi a la. Pa twò lwen Petyonvil. N ap fè kontak sa avèk Gaby Blaise. Wi, jan nou pral raple sa, paske tanzantan n ap raple nou sa, kote se sa, Primati ekri nan kominike sa, vè 1 è nan maten, nan lannwit ki te madi 6 pou louvri mèkredi 7 jiyè 2021 an, yon gwoup endividi yo pa rive idantifye, kote anpil nan yo t ap pale espanyòl, yo atake, yo t ap pale espanyòl, kote yo atake rezidans prive prezidan repiblik lan e yo blese prezidan mòtèlman, di yo touye prezidan, chèf leta ki blese pa bal, yo touye l anba bal, premyè dam nan Martine Moïse ki li menm resevwa bal tou, men k ap pran swen ka l nesesite. Premye minis Claude Joseph, li di l kondane ak odye sa a, se yon ak inimen, se yon ak barbar, se premye minis lan li menm, Claude Joseph, fè konnen ak tout CSPN nan, yo mande popilasyon an pou gade kal yo, pou rete tèt frèt. Sitiyasyon sekiritè peyi an, li pral sou kontwòl Lapolis Nasyonal Dayiti ak Fòs Lame Dayiti, lame. Tout mezi ap pran bò kote yo menm nan pouvwa pou pèmèt ke garanti kontinite Leta a kapab fèt, pwoteje sa nou rele nasyon an. Doktè Claude Joseph ki li menm kouri mete kominike sa deyò pou pale de sa. Jan l te di a Sevè, e mwen menm m panse ke n ap fè konnen 7 jiyè ane sa, se deja fè, e m kwè sa fè 3 zan, 3 zan, wi, nou sonje 6, 7 jiyè 2018, kote te genyen sa n rele yon soulèvman ki te fèt rapidman, yon mouvman spontane pou m di sa de preferans, lè, kiyès ki la avè nou la? Blaise Gravil Blaise. Blaise, bonjou, kòman sa ye sou Dèlma? Bonjou Blaise Peterson, bonjou tout oditè, tout oditris Radyo Mega yo. Ebyen, n ap di maten an, se sitiyasyon an te gen tandans li te kòmanse reprann nan sou Dèlma maten an, te gen machin ki te gentan ap fonksyone pou ale pou ale pòte, pou ale nan diferan zòn, pou ale tou e divès kote nan zòn metwopolitèn nan la, nan nivo e sou wout Dèlma pou monte Petyonvil. Men, e swit avèk nòt tris sa a ke peyi a vin konnen, fò m di w kounye a la, se yon.